Abraram te rive nan yon minit, arive kèlke moman, li te vle febli nan kèlke enstan. Paske l te wè moman an te vle depase. Men m ap di w sa byen, la pwomès Bondye p ap janm efase. E sa Bondye di l ap toujou bat pou l konpli l. Pafwa lèzòm pa vle konpli sa l di. E gen etap Bondye pran w w ap jwe nan levanjil, w ap peye sa chè. Ebyen, li di Abraram konsa, Gade, jounen jodi a, ou pa gen pitit. Mwen fè pwomès sa avè w. Gade, non sèlman w ap gen yon pitit, ou pral yon jenerasyon de jenerasyon, tout pitit ou pral yon benediksyon. Lè madanm Abraram gade, li wè. Dat yo poko rive, misye li kòmanse plenyen. Men Senyè a di, sa m di a ke m ap konpli l. Bondye te konpli pwomès li. Wè pitit Abraram. E sa ke n ap rive pi ba wè, apre l fin fè Abraram kado pitit gason sa. Ki se Izarak. Li di Abraram konsa pou l ofri pitit la ba li kòm sakrifis. Men yon alyans Bondye fè avèk yon moun, li fin fè l kado yon bagay. Aprè li di l konsa, Ban mwen pitit sa kòm yon sakrifis. Bon, m pa t gen pitit. Senyè a fè m kado yon pitit, m mande l kòm sakrifis. Si Bondye vle, l ap pran l. Pafwa gen kesyon w ap poze tèt ou, se paske w poko konprann reyalite la grandè de Dye. Men si w te poze tèt ou kesyon, ou wè grandè Bondye, gen kesyon ou pa t ap poze tèt ou. Abraram pa fè ni de ni twa nan sa ke m te sot di w la, se la lobeyisans. Abraram obeyi la vwa de Dye. Abraram pran pitit li, li rele sèvant li, li sele bourik li, li pran bwa, li pran dife, epi li pati. O kou de la wout, pitit gason an rele l, li di, Papa, kisa k pase menm? Ou pral ofri yon sakrifis, mwen ou pran dlo, ou pran bwa, ou pran dife, ou pran kouto, men kote belye a? Si gen moun ki li Bib, kisa Abraram te reponn? Abraram di, Lesenyè konn tout bagay. Lesenyè konn tout bagay. Konnen tout bagay. Konbyen moun k ap di Lesenyè konnen maten an? Epi Abraram kòmanse avanse. Lè m rive nan yon moman nan Jenèz chapit 12 la, pandan Abraram rive yon kote, e gen de bagay Bondye pral fè, gen de eskandal ki pral pete, gen moun ki avè w, Bondye p ap kite yo wè sa non. Abraram di sèvitè ki t avè l la, Ou mèt rete isi a, mwen menm avè pitit mwen an, nou pral loure Bondye jis lòt bò a. Bondye beni w legliz la, kriye ansanm alelouya. Viv levanjil, viv levanjil, viv la fwa de levanjil. Abraram di, rete isi a, mwen menm ak pitit mwen nou pral adore Bondye. Se, ban m di w sa byen, ban m tou pwofite di w grenn pawòl sa. Se pa sèlman chante yon adorasyon non. Pandan w ap bay Bondye ofrann, se yon tip dadorasyon li ye wi. Pandan w ap kontribye nan travay Bondye, se yon tip dadorasyon. Bon, si m ta rale kaye m la, m ta pran non moun Bondye fè delivrans isi a. Moun Bondye delivre, moun Bondye fè gras, moun li libere anba men demon, anba men maladi, moun Bondye libere nan tèt kay. Si n t ap takse, nou t ap jwenn kòb de rezèv wi aprè nou fin fè konstriksyon an. Paske ou pa ka peye sa non. Èske legliz ap konprann sa m ap di la? Nan adorasyon w ap bay pou Bondye a, pòch ou pou sa Bondye fè a. Si m t ap konte oubyen m t ap takse, oubyen si te yon doktè ki t ap di pou l te libere w men tan w ap ba li, oubyen si m te yon doktè natirèl ke m t ap libere, oubyen m t ap priye pou kò. m t ap fin fè legliz sa, m t ap jwenn de rezèv wi. Men Bondye pa takse pèsòn. Konbyen moun Bondye takse la? Bondye pa takse pèsòn. A volonte w.